Oh, s on konplo. M te gentan wè y ap fè konplo. Men kote w te ye menm? Poukisa w kite yo pran w? Ou konprann? Ou pèch a w ap ba w pawòl. Moun sa yo met ret la. Ou met ret la wi. Sèl Android lan. Non, sa met ret la. Non, pa pwoblèm. Kite sa la, kite sa la. Mwen flanke afè m la. Kote? A pòpyè atè makomè. Makomè sa ap joure pou gade sa ka dodo a. Lè m di aksyon, avanse lòt bò. Lè m di aksyon, ou tande? Ou tande, e kòmè? W ap di wi, e pitit, e li k manje pitit moun yo. An bay de telefòn ki sou li, poukisa? W ap di mwen sa menm ki manje pitit moun yo. Tande, tande, e di moun. Tande? Lè m di aksyon, w ap, e kòmsi avèk ti sè w ap pale. W ap di, e, mwen, tout moun pa gentan konnen mwen ta menm lougawou, se lougawou. Ou tande? Mwen tamèn, tamèn, e tamèn ki manje pitit moun yo, tande yo di se mwen. Kounya la tisè ap di konsa. Kouman sa frè m? Tout moun pa konnen tisè e louga, e mwen tamèn e lougawou, e sèl ou menm. Aksyon! Yon bon sòlda pa janmè pèdi batay. Ou pale twò piti. Ou pale twò piti. Baz, pa chante nan wout moun y ap ak. Wi w ap vini men moun yo gon bagay y ap di. Aksyon tou pou ou wi. Aksyon. Ki bò sa piti? Tout moun konnen mwen ta renmen deja. Lougawou. Li pa bon non ti sè e mwen l gade. E avè m w ap pale a oubyen avè m? Lè fini fè chan an pa janm vini. E mwen ki sot fè l si, e mwen ki sot siyale l. W ap redi l ankò tande, di l pale pi fò. Aksyon. Mwen menm, Joseph, Ton Plim. Sa fè move manti sè. Oh, pè Chawa pa mal voto m pa m pa tande. Kòmè, kòman nou ye? Mwen la gras a Dye. Mal voto, m di e ou m vle, m pa wè limyè w. M tande nouvèl yo cheri m nan. Se pa fòt nou. Se pa fòt nou, se pa fòt mwen tou cheri m nan. M tande tout bagay nèt. Kote w te ye pè Chawa? Monchè Joseph kidnape mwen. Oh, kòman sa? Oh! S on konplo wi. M sispèk s on konplo l ye. S on konplo Joseph. Mwen sispèk se Ton Plim ki fè konplo a, ki voye Joseph vin kidnape m. Men mwen ti sè, e mwen di sa m ti sè, kòm mwen tande Ton Plim kazèk, mwen pa kazèk, sa fè m Ton Plim an afè. M kontan, e pou jije avèk Ton Plim, paske Ton Plim koken twòp, se yon konplo l ye vre. M pèdi tan m al vote w mesye m pa jwenn ou pè Chawa. Kounya la man ti sè, lè m di w sa man ti sè, yo mare m tankou krab. Oh! Nan yon vye bout chanm kay tou nwè. Ki kote w te ye pitit? Monchè, menm non kote, menm non kote m pa konnen man ti sè. Chaje, Joseph mechan tou. Oh oh, Joseph ou wè a, se pa moun li ye non man ti sè. Joseph mechan. Joseph se pa moun li ye man ti sè. Joseph merite pou yo ta fè lapolis. Kounya pou Joseph fè m pa kazèk, e poutan tout moun yo fin vote pè Chawa se pou kazèk. Wi, se ou m te vle pè Chawa, men m pa jwenn ou. Oh, man ti sè sa tè m ta woule, man ti sè se touye m ta touye man ti sè. Pa woule atè pè Chawa, pa woule. Pa woule. Joseph merite arestasyon. Man ti sè, monchè, mwen pou tèt man ti sè. Joseph mechan twòp. Se pa de moun non. Oh, man ti sè. Pè Chawa oh, m regrèt ou pa kazèk. Man ti sè, kòm mwen pa kazèk, Bondye fè se pa mouri m mouri. Ap tann eleksyon ankò? M ap tann. Ah, ou te gen anpil moun dèyè w Pè Chawa. Nan men man ti sè, m pa rete non cheri.